Men, piske se sa nou fè pèp la, lè n rele n, nou p ap tande. E li di a pwofèt yo k ap mande kòb pou yo entèprete oubyen pou yo bay nouvèl, sa Bondye bay, sa Bondye voye. Li pale a lidè yo k ap fè tout bagay se de lajan. E nou ap gade lidè ayisyen yo ki epapiye yo tout kote, ki bare pèp la nan tout kwen pou yo wè kòman yo ka fini a pèp la. E lidè sa yo tout kote. Yo Ayiti, yo kidnape pouvwa a, ebyen pou yo kapab fè tout mal la. Yo pa gen okenn konpasyon pou pèp la. E ou jwenn lidè sa yo antou yo nan legliz, y ap dechèpiye pèp la. Pran tout sa yo genyen pou mande yo pou yo ba yo sou non Bondye. Ebyen, Bondye li pa fini. Li di sa, gen on jou l ap rankontre avè nou.